So, mizik lan se yon demwazèl ke m rankontre nan yon bal. Ok, m rankontre l nan yon bal, m al pale avè l. Enkwayab men vrè. Ti mesye n pap janm kwè sa k rive m la. Bagay rèd nèt. Paske m panse l pa t akonpanye. Manzè di m l akonpanye. Epi nèg, pandan m ap pale avè l, m di l, yo, m vrèman kòmsi renmen Apresye w, bagay sa. Li di, yeah, m konn kiyès ou ye, bagay sa, m apresye w tou, paske alepòk m te gon emisyon. Epi li di m konsa, a, e, m pap ka, m di l èske m ka gen nimewo w? Li di m non, paske m akonpanye. Epi pandan n ap pale, patnè a vin parèt. Patnè a di m yo, patnè a di l ann ale. Ou konprann sa m di w lan? So, m tèt frèt. So, manzè fè m yon siy, li di m l ap ekri m. Epi nou vin kominike, yeah, nou vin kominike sou entènèt. Alepòk, se te Facebook Messenger, nou vin kominike, eksetera. So, kominike, kominike, epi li vin ban m yon randevou pou m al lakay li. Epi pandan m pral lakay li, lè sa a m prete yon machin, m ap file pou m desann. Epi m al boule yon limyè wouj pou n a gon polis ki vin rete m, kiyès ki vin rete m? Se menm nèg ki ta fi a nan bal la. Egzakteman. So, so. Sa misye di w? Non, misye di m, o atis sa w genlè prese. M di, mwen m sezi paske m te konn. Pa di se nan kay la m prale. Non, m pa ka di misye sa, monchè. M sezi, paske m te vin paranòy, paske m ap poze tèt mwen kesyon, m di, kèt, Is it a sign? Yeah, èske se yon siy pou m stop? Èske se yon siy pou m go? Ou konprann sa m di w nan, paske m gentan ap fè yon ekip fim nan tèt mwen la. Paske men, lè misye rete m, misye di m bagay, misye vin pran lisans mwen, misye ban m yon kontravansyon, misye di m ou pa ka boule limyè wouj, bagay sa yo. M di misye, misye ban m kontravansyon. M di ok, pa gen pwoblèm. Epi, m kondwi, m ap veye pou m wè si misye p ap swiv mwen. Lè m fè yon bon fin vire bagay sa yo, m wè misye p ap swiv mwen, m poze, m al nan kay la. Kounye a, m al tire kòb kontravansyon an. Ou brav! Non, m ale kanmenm. Lè sa bon l bon, m gentan fè wout chanm anvan salon. Kòb kontravansyon sa m pral tire l. Ezipe tribinal la m pral jije l. M monte manzè kon drapo.